Kòman nou ye, kòman nou ye? Depandamman de lè nou pral gad videyo sa, m salye nou tout nèt an jeneral. E jodi a nou pral pale de yon bagay k ap fè aktyalite sou rezo yo. Nou pral pale de Youri Latortue k ap byen pase ansanm avèk mennaj li. E anvan nou kòmanse videyo a, nou pral di tout moun yo, envite moun yo, silvouplè abòne ansanm avèk chanèl la, se la n ap jwenn tout enfòmasyon yo. Pa bliye kijan pou nou ka fè sa, se just ale e anba nou peze ti bouton subscribe lan. Azi otomatikman fin peze bouton subscribe lan, peze bouton all lan. Se la ki pral pèmèt nou genyen tout dènye enfo yo nèt k ap pase sou chanèl lan. Wi, kisa k ap pase? E nou tonbe sou yon ti mennaj Youri ki t ap pale konsa. Ann tande. Nou wè m la, mwen m ap boule lajan m. E sa fè anpil reyaksyon e sou twal lan. Sa di anpil entènot kòmanse reyaji, kisa y ap di? Yo di a ke politisyen nou yo se konsa yo fè, se pran ti jèn fi nou yo, se pran lajan peyi an, gaspiye, gagote, banboche. E se konsa yo di l. Men m ap mande yon kesyon m ap poze. Kòm an Ayiti se yon peyi nou pote nimewo 1 nan kowonpi, men m pa wè kisa ki anòmal la ke yon moun pa ka ansanm avèk ti mennaj li k ap byen pase. Men sa fè l oblije vin parèt trè, an jan ki parèt vin trè lèd, paske nou konnen ke nèg sa yo se nèg yo ki genyen anpil lajan peyi a nan men yo. Pa egzanp, nou gen kòb Lona, imajine nou ke nèg la pran manman l ki gen 83 zan, l al pran kòb sou non manman l ki gen 83 zan nan Lona pou manman l peye l nan 30 an, nan 40 an tou. A 83 zan pou manman w viv 40 an ankò pou l ap travay pou l ap peye Lona. Kote sa gen sans? Epi ou menm ankò k ap lite kont li kont koripsyon. Epi pi gwo kowonpi an se ou menm li ye. E semèn dènyè ankò nou wè ke DEA debake nan biznis ou al mennen envestigasyon pou yo wè se pa dwòg w ap vann. Sa vle di ou gen anpil chay ki peze sou do w, tout moun pa konn kisa w ap regle, kisa w ap fè. E tandiske ou di w ap travay pou peyi an. Se konsa sa ye. Nou mande ke, ebyen, antanke yon politisyen ayisyen, sa pa rive, se pa premye politisyen nou jwenn konsa, nou jwenn plizyè konsa, a di ke depi se ti mennaj blòdè, depi se ti mennaj ti jenn gason nan peyi a, nèg yo tèlman gate fanm yo, bay fanm yo de seri de gwo kòb, ou menm ti jenn depi w al koze yon fanm, kòb fanm sa ap mande w, se politisyen sa ou menm kanmenm ki pou rete ansanm avè w, paske ou menm ou pa gen mwayen pou viv avèk fanm sa, ni pou rete avèk fanm sa tou, paske se nèg yo ki aprann fanm sa avèk lajan fasil. Lè m pale de lajan fasil la, se de seri de gwo kòb fanm nan ap manyen san l pa janm travay on jou. Kisa l fè kòm travay? Se kouche sou kabann epi ouvè de pye l, epi politisyen an menm ap ba l lajan, ap ba l zouti epi ap ba l lajan. E gen ladan yo tou ki konn trè, trè, trè sèvyab, tankou li pran yon ti jenn gason, yon ti jenn, m te ka di w, menm jan ansanm avè nou, yon ti jenn jan, epi ede l tou. A di pran lajan nan men politisyen an, epi bay ti jenn jan, men sa pa fèt fasil, paske nou konnen ki jan medam yo, ki jan yo vin klere aktyèlman la. Anben nou wè ke nèg la pran lajan, e madanm li ap byen pase, se kòb l ap boule, se nan gran otèl l ap byen trip. E tandiske, nèg sa a, ou tande l sou tout gran radyo, ap fè de seri de gran deba ki montre ke li menm se pou pèp l ap travay, pèp sesi, pèp se lòt bò. Se youn nan rezon ke pou wè ke lè bagay manda nèg sa yo, nèg sa yo vrèman santi plim sou do yo leve, lè bagay manda yo fini konsa, ou tande nèg yo di p ap remèt machin, machin leta nan men yo ye, si Jovenel gen kran vin pran l nan men yo, yo p ap remèt anyen leta, yo p ap bay anyen paske yo santi yo konfòtab, yo gen yon iminite sou do yo, whatever sa yo fè, iminite an la pou l pwoteje yo. E sa m vin swiv, gen anpil politisyen nan peyi an, se iminite an sèlman ki ede yo, a di ki ba yo, m te ka di sa k ap ba yo a la. A di nèg la gen iminite nan men l, li fè zak li fè, li nan dwòg, li nan tout bagay. Nou konnen gen kèk ki konsa la. Akoz de estati senatè yo genyen an la, yo pa ka leve manyen on plim sou do yo. Nou gen, pa egzanp, nou gen senatè Gracia Delva, senatè ki nan sid lan, bon, non an echape m, epi nou gen Youri Latortue, tout moun sa yo nèg gen dosye yo, gran dosye lajistis. E pou zafè koripsyon tou, nou wè on lit Lona ap mennen pou bagay koripsyon sa a, nou wè ke Youri tèlman gen kòb Lona nan men l, anfen. A tout misye ap eseye jistifye sa, nou wè menm jistifikasyon misye a kòmanse parèt on ti jan flu. Paske tou dènyèman la, n ap tande yon avoka, Mèt Newton St Juste, ki t ap pale, k ap fè misye konnen vin avèk on dal fo dokiman, vin prezante bay moun, vin bay moun, e anyen pa egzak. Anben, nèg sa yo, tout nèg sa yo, se sa yo fè, se pran plezi avèk ti mennaj yo, se al nan plaj, al frape, epi vin plede ke y ap koze, y ap bagay pou pèp. Anben, pou jiskaprezan la, nou wè, bon, revokasyon manda nèg sa yo bay nèg sa yo anpil pwoblèm, e nou wè yo pran, yo peye. yon gwoup manifestan, bon, m te kapab di sa, m te menm di peyi an, paske imajine nou, yon gwoup manifestan vini, vin ap plede pou manda nèg sa yo. Ki enterè w gen avèk manda nèg sa yo? Kisa nèg sa yo fè pou ou konsa? Ki koz nèg sa yo plede pou ou? Kisa l fasilite nan vi w pou w ap vin plenyen, vin devanse, pou w ap plede pou yo pa revoke manda entèl? M ap pèmèt nou gade videyo sa a avan tou, epi nou menm n ap bay sijesyon pa nou. Menm se sa m wè, m pa wè kisa nèg sa yo fè ase ke sa. Kòm bilan nèg sa yo yon ti jan pay, lè m di w bilan nèg sa yo, se nèg sa yo te gen pou yo fè anpil bagay nan peyi an, siveye gouvèneman an, bay gouvèneman an lejifere lwa, bay gouvèneman an, m te ka di w, prensip. Prensip yo ba li a, se pou sa nou te vote yo, pou yo te ka travay, pou yo te kapab bay gouvènman an bon kontwòl, siveye lajan ke Leta ap dekese, siveye tout bagay sa yo. Okontrè, nou wè nèg sa se yo menm ki manje plis lajan nan Leta, dekese tout lajan an, se lajan pwason, lajan sesi, lajan sela, bon, ou wè kisa nèg la fè? Epi pou yon gwoup moun vin devan yon KEP k ap vin plede pou manda nèg sa yo. Se yon bagay mwen m pa ka konprann. M ap envite nou gade manifestasyon an kanmenm pou nou wè kijan moun yo t ap. Tire 3 di w, se KEP a ki te bay, ki te di, depi ke yon senatè ki fè plis vwa li eli pou 6 an, nèg senatè sa yo, yo menm, yo gen manda pase Jovenel. Yo eli pou 6 an, Jovenel Moïse li menm, li eli pou 5 an. Nou di senatè yo, yo pa gen dwa pran presyon nan men Jovenel Moïse. Paske si jodi a, yo ka pran presyon nan men Jovenel Moïse, Gracia Delva ki yon kidnapè, Gracia Delva ki yon mantè, ki gen kidnapin nan lari a, men jodi a pi gwo lòk ki nan lari a, Gracia Delva mete, Gracia gen aksè antre nan palman an. Lè w pran senatè Nenel Cassy, Ricard Pierre, Youri Latortue, Evalier Beauplan ki t ap goumen pou pèp la, men jodi a la ke nèg yo konprann ke jodi a pou yo kraze batay pèp la, si Nenel Cassy pa anba, si Evalier Beauplan pa la, si Youri Latortue pa la, kiyès moun ki prale veye nèg sa yo? Ebyen nou di pou manda Youri Latortue a, pou manda Nenel Cassy a, nou pral pase nan yon lòt faz, paske se espwa nou ki, se sou sèlman nèg sa yo yo ye, se sou sèlman Nenel Cassy, se sou sèlman Youri Latortue, nou di. Ou voye yon pakèt vòlè anba, nou di nou menm, fòs Kanapevè, reveye, nou dèyè Nenel Cassy jiskobou, nou dèyè Youri Latortue jiskobou, paske nèg sa yo eli pou 6 an, Jovenel Moïse pa gen manda. Si Nenel Cassy pa la, pa gen manda. Aprè Jovenel ban nou 15 dola pou nou 3. 15 dola pou nou 3. 15 dola, 3 dola pou nou 3. 15 dola pou nou 3. Kò di m, e vòlè vòlè tè a. Sa e kò di m ye, vòlè vòlè tè a. Sa pa ka rete, e vòlè vòlè tè a. Sa e kò di m, kò di m li ye, e vòlè vòlè tè a. Non, ouvè atè, ouvè atè. Kite yo la, kite yo la, wi. Kite yo la. Prezidan! Bon nimewo, mesye. Bèl bon nimewo. Jodi a, m salye laprès televize, ekri. Nou menm, Fòs Kanapevè Reveye, Sen Ono, Congresspa, Petro Challenger Popilè, jodi a la ke nou vin devan CEP a, nou vin lanse yon mesaj devan bay nasyon an. Nou di lemonn antye, sa k ap pase an Ayiti jodi a la ke nan peyi pa yo, yo pa asepte l. Depi avanzyè la, Jovenel Moïse pa gen plas li nan peyi a. Kòman pou konprann? Men jodi a, senatè repibliken yo mete Donald Trump an akizasyon. Men jodi a yo pran peyi Dayiti pou biznis yo, pou boulva yo. Paske Jovenel Moïse ap vòlè ba yo, men yo menm yo konprann lajenès p ap gade yo. Nou di jodi a, Belanger, pa bliye konstitisyon an di w moun ki fè plis vwa atik 103, moun ki fè plis vwa, se li menm ki eli pou 6 an. Se ou ki te bay nèg yo yon sètifika, ou te siyen l. Belanger, jodi a nou vin la, pasifik, depi aswè a, apati de minwi, nou pa tande ou di 9 senatè sa yo pa antre anba senatè Nenel, senatè Nenel Cassy avèk Youri Latortue nou gen ki ap veye anba nan egzekitif la, menm jan nou t al pote jij yo nan siperyè dè kont la fòs yo a, e konsa nou menm jodi a, fòs Kanapevè reveye, nou vin di CEP a pran ak, pran asime reskonsablite w, moute nou moute la, nou pral pase pa yon lòt faz. Lòt faz sa a, kisa l ap ye? Bon, nou pa konnen, paske yo konnen nou menm, depi ke n ap veye enterè nou, nou pa jwe, nou pa ka fin defini tout estrateji nou nan medya. Ok? Nou pa ka fin defini tout estrateji nou nan medya. Mèsi. Nou te prezan devan KEP a, dezòd se kisa li ye? Bon, nou te prezan devan KEP a pou kisa? Youn ou lòt, kisa l ye? Depa Jovenel an premye. E rès manda depite senatè yo, jodi a, si m gen yon patat, m gen 5 patat, m ka ba chak moun yon patat. Men si m gen 5 patat, pou m ba w 2, e rès moun yo? Anben jodi a, misye te byen, Jovenel te byen konte l mal kalkile. Depi oparavan, li te kite manda nèg yo pa t ko fini, li te pwolonje manda. Nan alonj, alonj di yon pakèt bagay. Nan alonj, ou wè gen long, gen koktivite, gen lonjetivite. Anben nan alonj sa, nèg yo kato, nèg yo pa t mande alonj, Jovenel alonj, se ke lè manda pa t ko fini, yo ba Jovenel alonj, Jovenel ba yo alonj, kounye a, nèg yo vle kontinye sou rès manda, ki se 2 zan. Anben 2 zan sa, nèg yo di, e pèp la ki te vote depite, senatè, yo di yo menm, pèp la di l pa pèdi rès 2 zan manda. E si pèp la pèdi manda, rès 2 zan manda, pa gen lòt ke chwa, Jovenel, gade depa w, gade kote w ap met pye w paske pa gen kou pa bwa, Ayiti pa yon koridò li ye, Ayiti pa yon koridò, Ayiti e liy dwat li ye, li pa gen liy brize. Menm lè kote w fè nan koridò a, w ap mouri kanmenm. Anben nan se sa nou menm nou di, nan se sa nou menm nou di, jodi a, depite, senatè, bon, manda depite yo fini e 4 an. Men, senatè k pou 6 an yo, nou menm pèp ayisyen di, Lasalin, Site Solino, Dèlma 2, nèg ki nan opozisyon yo, fò yo fin fè rès 2 zan manda. Paske, lè n pran senatis, eleksyon gate. Lè n pran, lè n pran, e, nou pran, e, e, senatè Patrick Simon, eleksyon gate. Men, si yo kenbe yo dakò eleksyon gate, yo pase yo kòm premye senatè, kòm dezyèm senatè. E moun kote yo te fè eleksyon, eleksyon pa gate. Bon, Kato nan lès, nan lwès, eleksyon gate a te gate, li te gate, e sa fè l pa ka, e sa fè l pa ka fè 6 an, e 4 an, enben jodi a n ap di, nou di, nèg m konnen m konnen an, vòlè de la repiblik la, n ap di misye, rès manda nou p ap jwe avè l, paske ou p ap bay piyay, e nou pa egare, nou pa enbesil, nou p ap kite bay, nou pa enbesil, nou p ap kite bay egare. Vwa tèt nou dwat, dwèt nou pase sou zepòl nou, n ap di vòlè larepiblik la, jodi a nou kwè ou ta ba peyi a yon chans, ou mande pwòpte, ou mande tiye moun, ou mande tiye pitit sòyèt yo, san kondisyon, tiye yo, ba yo bal, ba yo grenad lakimojèn, enben jodi a n ap di vòlè larepiblik la, lè a rive, si senatè k la pou 6 an yo, lè sa yo menm, ou mande pou yo ale. Men sa n ap fè nou menm. Ou konn sa n ap fè? N ap fè rès manda. Rès manda, n ap fè l avè w, taboula raza, senatè ale, depite ale, prezidan menm, antere l nan toubiran, prezidan pèdi nan nwaj. N ap di pèp ayisyen, gon grenn bagay, chonje, chonje reyalite w, chonje sa w ap viv, chonje nan kondisyon w ap viv, Lasalin, Petyonvil, nan Bristou, Sentàn, jodi a bagay yo rèd mesye, grangou a rèd, grangou a rèd, e Jovenel ap pouse moun yo pou y al vòlè, Jovenel ap pouse moun yo pou al vòlè, pou l tiye bandi, w ap tiye bandi, w ap pouse moun yo al vòlè, w ap di yo bandi yo ye. Anben gon Bondye pou chak moun nan tè a. Non, nou pa twò long. Nou menm, Chéri Jeff, kòdonatè jeneral Jèn Angaje pou Ayiti Lib, nou di nou pa nan kowabilite, nou pa nan linyon nasyonal, nou pa nan eleksyon ansanm avèk Jovenel enkilpe nan krim de san nan tèt peyi a. Se pou sa nou menm, anndan Jèn Angaje, nou mande Jovenel demisyon san divèsyon, prese prese. Se sou sa nou kite w, bon nou remèsye w dèske w te gad videyo sa, nou di w a la pwochèn pou yon lòt videyo.